Jodi a, papa tifi a te deside vin ba l leson. Men, li pa t fè menm jan avèk lòt mesye a non. Li te deside bay tou de timoun yo leson paske li di li menm fòk li fè diferans ki genyen an. Se konsa, li pran san l, li pran tan l, l ap bay tou de timoun yo leson ansanm. Ou pa wè se sèl pa l la non li mete chita pou l ap bay leson. Li met tou de timoun yo chita menm kote. Epi timoun yo ap pran leson nan men l. Y ap etidye. Epi mesye a di ti pitit ki pa pitit pa l la, Nou fè yon ti tande m. M pral di nou yon bagay. Ki diferans nou wè la a jodi a? Jodi a m vin la a, m chita, m bay nou toulède leson pa vre? M mete nou toulède chita. Ni sa k pitit pa m, ni sa k pa pou mwen. Paske nou toulède se pitit madanm mwen. M ka konprann, li menm li se pitit yon lòt moun. Men ou menm ou se pitit mwen. Si m ap bay leson, nou toulède se menm timoun nou ye, m pa oblije mete w chita sèlman pou m ba w leson, men m prefere mete nou tou de ansanm. Sa vle di, m pa sipoze mete divizyon antre nou, paske nou se de demwazèl n ap vini ansanm, donk sa vle di m pa konnen kiyès nan nou ki kapab pase men pran lòt demen. M p ap mete divizyon antre nou. Lòt ti pitit la reponn, Mwen menm m pa konnen poukisa bòpè m pa vle viv avè m byen nan kay la pantandiske nou se de timoun. Misye di, Mwen menm se sa m ta renmen konnen. Kisa k pase, ki pwoblèm ki genyen? Ki fè misye pa vle viv avèk de timoun yo ansanm? Tifi a di, Pito, pito se ou menm ki te nan kay la ansanm avè nou, papa, olye se te papa sè m nan ki te lan kay la ansanm avè nou. Ou t ap pi byen viv ansanm avè nou nan kay la, pase papa sè m nan. Papa di, Hum, se manman nou k konnen, se li k ka deside. Lòt ti pitit misye a reponn, Mwen menm, bagay sa a, m se timoun, m pa ka rantre ladan l. M pa ka di pito se papa w ki te la, paske se papa m ki la. Kounye a, mesye a reponn, Donk, m ka konprann sa nou di a. M konprann ideyoloji pa nou toulède a. Men, kite lavi di rès yo pito. Paske nou pa janm konn lavi. Nou pa janm konnen kisa k ap vini dèyè. Timoun yo souke tèt yo, yo di, pa gen pwoblèm, papa. Antouka, ann swiv. Misye kontinye ap bay timoun yo leson. Y ap bay timoun yo leson. Se konsa, papa lòt tifi a vin ap rantre nan kay la. Misye te nan lari, l ap rantre nan kay la. Epi, misye pase lwen moun yo ki chita deyò a. Pandan misye ap antre, tout moun yo ap obsève, de timoun yo avèk mesye a ap obsève. Misye annik pase, li pa di bonswa, li pa salye pyès moun. Mesye a di, Ou wè mòd edikasyon n ap resevwa jodi a? Nou wè.